Entonces, para implementarlo hay que hacer ahora un protocolo de implementación de paz. Gwo nouvèl, gwo nouvèl tonbe, medam ti mesye, ebyen fwa sa a, direktè imigrasyon bay gwo deklarasyon, nou pwal baw kisa yo modènize nan sistèm pa yo a ki pwal tounen yon danje ebyen pou e konpatriyòt ayisyen nan peyi e Repiblik Dominikèn. Yon lòt bò medam ti mesye, apre Prezidan Luis Abinader soti nan peyi Etazini, ebyen la li ta al konfime ebyen reactivación del canal de la Vigia, ebyen medam ti mesye, ebyen la Luis Abinader ebyen bay gwo deklarasyon, ebyen fè gwo pale daprè Listin Diario Libre, ebyen la misye fè konnen ke medam ti mesye, e kote ayisyen yo pa vle vin achte manje, nou pwal baw enfòmasyon. Pou moun kap kriye, kap plenyen anba nan kòmantè, kap joure, ki fè konnen ke yo pap legalize ebyen ayisyen yo nan peyi e Repiblik Dominikèn, ou menm ki ta anvi patisipe ebyen nan plan kanè sa ke yo pwal bay la, medam ti mesye m pwal baw ki tip dokiman pou mete pwen paske Direktè imigrasyon fè konnen ke yo pwal bay papye a ansanm avèk moun ki pi enpòtan. M pwal e chavire bagay la pou ou, m pwal fè w konprann nan ki sans li di ke li pwal bay ebyen dokiman ansanm avèk ayisyen ki pi enpòtan nan peyi e Repiblik Dominikèn. Si w sou men w, ou deja konnen kisa ke pou w fè. Lòt enfòmasyon ke nou gen ansanm avè w, e tout moun ki te genyen e ti kanè ki e bensiw nan men w la, ni moun ki te renouvle, pa fè tèt nou cho, kanè ki te bensiw nan men w lan, yo pa te vle renouvle l ba w la, ebyen nou gen bòn nouvèl pou ou, nou pwal pataje enfòmasyon ansanm avè w. Si ke ou nouvo sou chanèl sa, sou Nouvèl Imigran, Tele Nouvèl Imigran, e nou bezwen la mande 100 moun ki pou pase e sou Tele Nouvèl Imigran epi pou abòne ansanm avèk chanèl la, paske se la ke nou lage enfòmasyon an anvan e ou menm wap gentan jwenn ebyen enfòmasyon an sou Tele Nouvèl Imigran. Ebyen si ke ou poko abòne ak paj sa, pase byen rapid abòne ansanm avèk e paj chanèl sa pou kapab rete enfòme. Nap pran poz, nap retounen ebyen pou plis detay. Byen rapid e nou tounen ansanm avèk kad emisyon sa nou vin enfòme konpatriyòt ayisyen ki ap viv nan peyi e Repiblik Dominikèn. Nou di w sa, si ke ou nouvo sou chanèl sa, ou poko abòne avèk paj sa, ebyen la ou poko nan bon bò a pou kapab rete enfòme sou tout sa kap pase nan peyi Repiblik Dominikèn. Si ke ou ap viv nan peyi sa yo, fò ke ou abòne avèk chanèl sa, ou menm ki gen ti fanmi ou kap viv nan peyi Repiblik Dominikèn. Ebyen, medam, ti mesye, si ke wap viv Kanada, Lafrans, Etazini, Mestik, Brezil, Chili, tout kote ke ou ye, ebyen nan mond lan, ou dwa konekte ansanm avèk Tele Nouvèl Imigran, Nouvèl Imigran, pou kapab rete enfòme, pou konnen, ebyen, sa kap pase, ebyen, nan peyi e Repiblik Dominikèn. Ann rantre nan enfòmasyon, medam, ti mesye, kote la, direktè imigrasyon la pibliye enfòmasyon sa. Yo fè konnen ke yo pwal, ebyen, modènize, ebyen, sistèm imigrasyon an. Kijan ke yo pwal fè? Yo pwal ajoute, ebyen, GPS, yo pwal ajoute, ebyen, dwòn, ebyen, sou operasyon. Lè ke yo pwal fè yon operasyon, ebyen la, yo pwal ale ansanm avèk yon sistèm GPS ki pou detekte kote ki gen Ayisyen yo. Men, medam, ti mesye, se lave men siye yo ap fè atè la, menm ke yo ap detekte yon Ayisyen, kijan ke y ap fè konnen si Ayisyen sa pa legal e si ke e li legal? Yo fè konnen yo pral deplase ansanm avèk dwòn. Se lave men siye atè, e sa ke y ap fè a, se peyi yo a y ap bat pou yo kraze plis, paske tout peyi gen imigran ladan. Lè yon imigran rantre nan yon peyi, ebyen la, yo dwa e chwazi mwayen ki pi posib la, ebyen pou yo bay imigran sa, ebyen sosyal, ebyen yon pèmisyon pou yo travay, ebyen nan peyi a. Ebyen se sa imigrasyon ebyen pataje ebyen sou paj yo a. Nou pwal baw plis detay sou menm dosye imigrasyon. Ann fon kout pye ebyen sou prezidan Luis Abinader depi lè y fin soti Etazini nou konnen ke l tal pale nan non peyi Dayiti kay Biden. Ebyen medam ti mesye depi lè misye vini li desann ebyen sou e kanal sa kote ke l desann ebyen lal konfime e reactivación del canal La Vigia medam ti mesye kote ke lal kontwole ebyen kanal la paske enfòmasyon ke nou genyen gouvènman an fè konnen ke yo wè tout sa yo fè ayisyen yo kanpe sou koze. Ebyen fè kanal pa ou a, yo fè konnen ke toutan kanal la pa fini, yo pap ouvè fwontyè avèk Repiblik Dominikèn. Ebyen la a nèg yo fache, yo boude, yo fè gwo san, yo wè chak maten yap ouvè yon pòtal epi pa gen yon Ayisyen ki vin achte, ti grenn ki vin achte yo se nan kontrebann, bò pòtal Ayiti a toujou rete soude. Sa se yon bravo pou konpatriyòt ayisyen yo ki rete soude la pou yo rete kenbe pou yo fòse gouvènman sa a ebyen nan peyi Repiblik Dominikèn pou yo kapab ebyen e chwazi pou yo trete konpatriyòt kap viv ebyen sou sòl Repiblik Dominikèn nan ebyen lè sa Ayiti a pataje sa ki rele ebyen fwontyè avè yo Ayiti a gen sa ki rele ebyen bilateral e komès ansanm avèk e 2 peyi yo. Ann pataje plis enfòmasyon pou konpatriyòt nou yo ki ap soufri nan peyi Repiblik Dominikèn, sa fè kèlke semèn e gon sèl nouvèl kap tonbe yo pwal bay tout ayisyen papye nan peyi Repiblik Dominikèn, ebyen nou menm nou la pou nou ka ouvè zye w pou nou kale zye w. Nan dokiman ke yo ap gen bezwen pou ayisyen, paske direktè imigrasyon fè konnen ke. Moun yo pral bay papye a, se moun ki pi enpòtan yo. Lè nou di w moun ki pi enpòtan yo, ou pa bezwen konn li, ou pa bezwen konn ekri pou patisipe ebyen nan plan sa. Nou konnen Ayisyen nan peyi Repiblik Dominikèn, s on nasyon e malgre te gen difikilte, anpil nan yo pa gen sa ki rele ebyen kat elektoral nan peyi Repiblik Dominikèn. Se sa ki fè e pwezidan Jovenel te mete anbasadè li yo nan peyi Repiblik Dominikèn, ou ka fè paspò, ou ka fè kat elektoral ou. Malgre Jovenel mouri, sistèm nan toujou la. Yo toujou ap fè kat elektoral nan kapital la, Santiago, Higüey, ebyen medam ti mesye, tout kote nou konnen ki gen yon konsil ayisyen ki fè paspò, yo fè kat elektoral, ebyen ladan. Malgre tou, lò ke ou fè l, ou pa jwenn li rapid. Moun ki fè paspò nan Santiago yo, n ap di yo pase nan konsil ayisyen an, pa rele nan telefòn, al tcheke pou wè si paspò la pa soti, paske yo te di se sou 3 mwa y ap ba w li, men ou ka gen 4 mwa, 5 mwa ou pa jwenn li, pase, pase nan konsil yo, ou menm ki te fè kapital, pase nan konsil yo, al tcheke pou wè si kat elektoral ou a pa soti, si kat elektoral ou a pa vini. E pou kapab eben jwenn dokiman sa yo nou pral pataje la ansanm avè w. Nan kad enfòmasyon direktè imigrasyon fè konnen ke Ayisyen ki pral jwenn dokiman yo medam ti mesye se Ayisyen ki pi enpòtan yo. Ayisyen ki pi enpòtan yo kisa ke yo ap gen bezwen? Ebyen Ayisyen ki pi enpòtan yo se Ayisyen kap travay yo, Ayisyen ki gen patwon yo. Ou ka gen patwon ou patwon ka ebyen e papye sa yo pwal bay la pou kapab travay. Se nan tèm sa direktè imigrasyon fè konnen se ayisyen ki pi enpòtan yo kap jwenn papye ebyen nan peyi e Repiblik Dominikèn. Ou menm kap travay ke patwon an ou pa gen paspò, ou pa gen kat elektoral, ou pa gon dokiman ebyen ki pou idantifye w men kisa ke ou ye. Ou pap ka jwenn papye sa. Kòmanse mete kat elektoral nou pre e paspò nou pre ebyen pou nou kapab patisipe nan plan. Ou pa te bezwen konn li, ou pa te bezwen konn ekri pou patisipe nan plan. Depi ke ou gen 2 dokiman sa yo nou di w la ki an premye, kat elektoral ou ebyen paspò w. Ou ka gen paspò, ou pa gen kat elektoral, w ap toka nan plan, medam ti mesye. Depi ke ou genyen ebyen kat elektoral ou, ou pa gen paspò, w ap toka nan plan kanmenm paske yo mande se dokiman ki idantite w ebyen pou kapab patisipe ebyen nan plan. Nou menm nou pa nan voye moute, nou menm se yon chanèl k ap pataje enfòmasyon ansanm avè w, nou di w sa yo pa fè tèt di. Malgre gen Ayisyen k ap joure ki fè konnen nou pa bezwen papye ankò nou pral fè wout nou Ayiti. Atansyon! Gon bagay ou dwe konnen. Ayiti poko prepare pou resevwa tout Ayisyen ki deyò peyi a. Paske gen plis Ayisyen deyò peyi a ke Ayisyen ki ap viv nan peyi Dayiti. Gade enfòmasyon sa n ap pataje ansanm avè w la byen. Pa fè gwo san, pa fè boude, pa fè fache, konsa nan Danilo, lè ke yo t ap mete plan sa, gen Ayisyen ki te fè konnen ke yo pa kabrit, yo pa bezwen papye nan Sendomeng, yo ka vin Ayiti, yo ka sot Ayiti vin Repiblik Dominikèn a pye. Men na konnen, yon peyi ki vle devlope, se pa, e pa non sèl sans l ap rete, l ap avanse kanmenm, li p ap menm jan kon wè Ayiti. Nou menm Ayisyen se kounya nou kale zye nou, Jovenel ban nou pwent lan e kote li ban nou wout la pou nou swiv e wout li, li tap defann nou menm, li tap kale zye nou malgre nou menm nou te konn pran 1000 goud anba pou nou te kal pran lari channmas aprè nou fin asasine l, nou fin touye l, ebyen nou wè kijan lavi nou vin pi an danje nan peyi e Repiblik Dominikèn. Paske lontan yo te konn depòte moun konsa lè Jovenel te la tou, yo te konn depòte moun, men se pa menm jan kon wè lè Jovenel fin mouri ti bebe ap trennen nan dèyè machin, e la ou pa ka rale yon souf, e tout moun ap kouri boule kay moun, anvan yo pale yo fè konnen Ayiti pa gen sa ki rele ebyen pwezidan nan peyi a. Se pou nou kale zye nou, ouvè zye nou, epi sou vye Ariel Henry defakto sa ki la, pou nou. Manifestasyon nan dèyè l paske la 2024 ap rive la tout moun te konnen yo pwal gen eleksyon nan peyi a pap gen eleksyon 2024 paske la. Ebyen la medam ti mesye nan kad enfòmasyon ke nou te vin pataje avèw pou kapab rete enfòme sou chanèl la pa bliye rete konekte avèk nou ebyen pou lè nou lage yon enfòmasyon pou kapab jwenn enfòmasyon sa byen rapid sou tele nouvèl imigran nouvèl imigran nou lage nap kwaze nou lòt soti.